Kèt! E kounye a m santi Jovenel kwoke nan gòj. Jan ti pwovèb kreyòl la di, sa k ap pase la a sanble se twokèt la wi, manman koze a dèyè. Palacios panse l fin bon l ap antre lakay, gouvènman ayisyen an panse l fin bon li sove grenn sa a. Lè lajistis panse l fin bon frèzesè byeneme, ebyen otorite nan peyi Panama yo mare Palacios kou krab. E sa k bèl nan istwa se ke avyon te deja ap tann Palacios pou mennen l nan peyi Lèzetazini Damerik. Kisa k pral pase? Jan ansyen senatè Lwès la te di l, zokiki kisa k pral pase nan peyi a? An, ann ale! Pral gen zen nan vil la. Dcpj, pran kouraj, ranje kò w. Medam, matmwazèl e mesye, FBI pran kontwòl ankèt asasina prezidan Jovenel Moïse la. Oh yes, pral gen kouri nan vil la. Fòk m di w tou, jij Garry Orélien libere 4 polisye ki sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse la pwovizwaman. Eyy, bagay yo konplike. Gouvènman pwovizwa, konstitisyon an pwovizwa, lajistis pwovizwa. An! Men, fò m di w tou, se premye fwa m tande koze sa nan peyi Dayiti, moun libere pwovizwaman. Ki sa yo bay an echanj? Eske mesye sa yo gon braslè nan pye yo? Eske jij la kominike popilasyon an, men ki kote mesye sa yo ka ale, men ki kote yo ka rive? Jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè nèg pa piti non, se piye kanson yo ki piti. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini. Pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Pral gen zen nan la repiblik. Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, ebyen, jij Garry Orélien, jij k ap enstwi dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, libere 4 moun pwovizwaman nan dosye Jovenel. 4 moun sa yo se 4 polisye, 4 polisye sa yo se Jacques Sincère, genyen Cicéron e Cedernier, Cedernier, Cedernier. 4 moun sa yo se Jacques Sincère, Cicéron Cedernier, Eddy Amazan ansanm avèk Wilner Cangé. Se 4 polisye sa yo, yo libere pwovizwaman. Men frè e sè byeneme, mete tèt ou sou zepòl ou, nan peyi aletranje yo lè yo libere yon moun pwovizwa. Donk, pa egzanp, si son gwo atis, atis la gen anpil lajan, ebyen avoka atis la negosye, yo libere moun nan pwovizwaman. Yo bay moun nan yon limit, l ap ka soti la pou l rive la, depi l depase, ebyen, braslè ki nan pye l la, l ap bipe. Epi rapidman se gade w gade w wè piyou, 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 lapolis vin pran w pou konnen kote w ta prale. Si tout fwa tou w t ap eseye koupe pye w oubyen fè yon jan ansanm a pye a pou lage pye w, bagay la p ap dous pou ou. Bon, frè e sè, jij la di nou yo libere mesye yo pwovizwaman. Sa vle di nèg yo pa gen tout libète yo. Èske l ba nou limit mesye yo ap kapab travèse? Yo ap ka fè de tèl komin a tèl komin. Yo ap ka fè de tèl depatman a tèl depatman. Ki antant ki te genyen? Eh, gade yon peyi mesye! Moun libere pwovizwaman. A jij la ap di m la. Oh! Libere ki sa? Pwovizwaman. Eyy! Mwen lè m di nou Ayiti se la repiblik dè kokyen, nou dwe panse se blag. Donk kounya la, kòman otorite ayisyèn yo, kòman lajistis nan peyi Dayiti santi l apre sa k fin pase a? Apre sa k sot pase Palacios la? Jan yo mare l tankou krab Panama, kòman yo santi yo? Nou pi odasye nan lemond. Nou pi koken nan lemond. Epi jij la ap libere yo pwovizwaman. Kòm etan done son gouvènman pwovizwa. Ya, son gouvènman pwovizwa. Nou kapab wè konstitisyon an tou pwovizwa paske se akò k ap pale, nèspa? Lajistis pwovizwa tou. Prizonye yo pwovizwa, nèspa? This is my country! Yes, I love it. Sof nan peyi pa bor isit pou wè bagay sa. E jan bagay la ye la, kote w tande yo kòmanse libere pwovizwa? Dimitri pral libere pwovizwa tou pa Ayiti. Gen anyen ki posib Ayiti? Ah, ah. Si w wè nèg yo ka ranje kò yo. Si w wè nèg yo ka mete kran pou yo voye yon papye bay Jamayik, pou yo di se tantativ vòl a men ame. Palacios pat janm enplike nan touye prezidan. Atò w panse lòt semèn yo pap libere Largel, yo pap libere Dimitri pwovizwa. Kote w wè yo kòmanse pwovizwaman. E sa pral fè 6 mwa. 18 kolonbyen nan prizon. Nou poko janm, yo poko janm prezante yon jou devan jij Garry Orélien. E dènyeman la frè se sè byeneme, Kolonbyen yo deklare yo viktim, yo tòtire yo. Yo ap tann lakou entèramerikèn dwa moun pou l pran desizyon pou konnen ki sa yo ap di ansanm ak yo. 6 mwa wi sa, sa pral fè. 7 ki pral vin la bay 6 mwa. Mesye yo nan prizon, jij la ap fè skal. Skal mwen m di nou, jij fè nan dosye moun an Ayiti. Depi w wè dosye a gen gwo towo, nèg ki gen lajan nan peyi a. Donk jij la chita la, l ap fè skal nan dosye a, l ap fin tande apre sa, li pran azil, li lage pye l. Dezyèm nan ap vini menm kout bwa. Men, pa Jovenel la diferan paske toutotan n ap pran tan sou li, toutotan n ap fè koub, se toutotan n ap wè anba nou, se toutotan yo ap li anba nou ti mesye. Paske yon prezidan pa ka mouri, pwòp prezidan nou, epi se konsa pou dosye la pase. Nou vin toutouni, nou lèd devan le mond. Nou se nasyon ki pi koken, ki pi odasye dan le mond. Jovenel te di l avan l mouri. Men erezman l te di l fout koken nan gòj nou. E jan n ap gade la frè e sè byeneme. Pou tout bon Jovenel koken nan gòj, jan bagay yo ap dewoule la, bagay yo pap piti. Jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se la pèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Ki vivra vèra, men ki moura kakara. Se nan moman sa a, Yvdy Rogène, yon jèn gason ki gen 45 lane, pèdi lavi l aprè l fin resevwa yon bal nan kè ak 2 lòt viktim ki blese pami yo Gérard Casséus ki resevwa yon bal nan pye. Exalusmer Jena, Gonayiv, pou Lavwadlamerik. Mèsi Exalusmer Jena. N ap di w ke Premye Minis Ariel Henry te retounen Pòtoprens touswit aprè preyanbil li te genyen pou l te pwononse diskou sa a nan Sant Operasyon Dijans Depatmantal Atibonit lan, n ap rele COUD. Chèf gouvènman an, li konsidere nèg ame yo kòm enmi pèp ayisyen an nan diskou li te pwononse a. Lènmi nou, lènmi pèp ayisyen an, se bann teworis yo, ki pa ezite sèvi ak vyolans pou yo touye moun ak tout sanfwa, pou kidnape, pou retire libète, pou vyole e fè tou sa pou lajan. Jodi a, lènmi pèp ayisyen an, se moun k ap vòlè lajan Leta, se moun k ap fè kontrebann, ki derefize peye ladwàn, se moun k ap fè magouy pou dòmi sou DGI e anpeche Leta jwenn mwayen pou l reponn revandikasyon pèp la. Jodi a, lènmi Repiblik Dayiti a, se moun k ap chèche antere demokrasi, moun k ap pase lalwa anba pye epi meprize tout règ nou mete pou n ka byen viv ansanm. Lènmi pèp la jodi a, se grangou klowòks, se lamizè, se inegalite. Sèten lidè politik ak nan sosyete sivil la reyaji aprè Premye Minis Ariel Henry anonse l pral chita pale avèk lòt sektè ki pwopoze akò yo sou baz yon konsansis pi elaji avèk mizanplas yon konsèy elektoral pwovizwa k ap gen pou misyon pou l òganize eleksyon yo. Nan lòt nouvèl, bò kote pa l, nou gen lidè gwoup ame G9 an fanmi manyen youn manyen tout, Jimmy Cherizier, te pwofite fèt endepandans lan pou l eksprime swè l pou ane 2022 a. Jounen jodi a, nan okazyon fèt endepandans peyi a, Li enpòtan pou tout fòs anndan peyi a defini yon plan pou poze bon jan aksyon pou pèmèt nasyon an reprann eskanp figi l douvan kominote entènasyonal la ak pèmèt pou tout pitit bout tè sa rale yon souf nan pwoblèm tout kalite k ap ravaje lavi yo, tankou ensekirite, kidnaping, vyòl, vòl, koripsyon, divizyon, diskriminasyon, trayizon, konplo kont Leta pou asasinen prezidan elatriye. Fas ak tout sa yo, pèp ayisyen, menm jan esklav yo te deside ini yo pou yo te pran libète yo nan lane 1804, 2022 a dwe yon lane pou nou tout fè tèt ansanm, pou nou batay nan tout sans, pou nou jwenn wout estabilite n ap chache depi plizyè lane anndan peyi a. Lidè gwoup G9, fanmi e alye manyen youn manyen tout, di misye rize. Nan lòt nouvèl, deba kontinye ap fèt si wi ou non manda tyè Sena, anfen dènye tyè Sena a, si wi ou non manda yo dwe fini dezyèm lendi janvye 2022 a. Repòtaj Machado Vilmé depi Pòtoprens. Se sou dire manda tyè Sena a deba yo ap dewoule depi plizyè jou. Anpil militan politik pwòch ansyèn opozisyon an mande pou senatè yo respekte manman lwa peyi a. M panse ke manda rès senatè sa yo, pa rapò avèk lè yo te eli avèk lè pou l fini, nou, chèf deta yo ap gen pou yo chita, pou yo konnen ke men ki lè yo te antre, men ki lè y ap fini, epi ansanm pou nèg yo wè kòman ke yo ka etire peyi a nan sa l pral rive a la. Senatè sa yo pa ka pale de 2023 non! Nou pa ladan l. Dezyèm lendi mwad janvye, manda moun sa yo pral fini, nou pa nan koken avè yo, nou pa nou pa nan pwolongasyon. Nou menm nan Fòs Militan Radikal Channmas n ap di manda Lanbè fini, manda tout 10 senatè kanba yo fini e si nèg yo pa vle bay pouvwa a, nou pral pase alaksyon. Nan diskou l fè pandan okazyon 218 tièm fèt endepandans peyi a, prezidan tyè Sena a Joseph Lambert renouvle angajman l pou l mete an plas yon gouvènman tranzisyon ki pou reponn ak diferan pwoblèm peyi a ap fè fas. Je m'apprêtais à rendre possible les conditions nécessaires à l'application des politiques qui correspondent à un gouvernement de transition.